Ou wè si leta t ap panse pou nou, te gen yon leta reyèl, te gen yon leta tout bon, t ap gen magazen de leta. T ap toujou gen prive. Ou t ap bezwen achte yon sak diri, ou t ap al achte l nan prive a 50 dola, nan leta a ou te ka achte l 150 goud oubyen 200 goud. Paske leta gen yon avantaj ke l toujou bay. Tèlman leta sa a mechan, se yon dal vòlè, se yon dal gang k ap dirije l. Menm jan avèk pitit malere yo ou wè yo mete zam nan men yo jodi a pou y ap teworize pwòp frè yo. Leta t ap fè yon bagay. Ann gade konbe bis ki la. 1, 2, vini, vini, vini. 3, 4, men 5, men 6, men 7. Pandan 7 sa yo la, si leta a te vle, gen kèk inivèsite anndan peyi a, lè m ap pran kote sa a,